Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, madanm, pwoblèm. Men pitit, sa k genyen, sa k genyen konsa w di afè w pa bon an? Ban m nan toujou, sè m. M byen kontan w vini la wi pitit, mesye a la l ap benyen yo a tou rekonèt li. Sa k genyen menm, sa k regle? Kisa m genyen, madanm? Ou sonje m t ap pale w de ti mennaj m te genyen an, aprè mari m nan? Ti mennaj la m t ap esplike w. Ya, ya, ya. Kounye a pitit, m rive ansent, sè m. Oh, oh. Manti. Oh wi. M di mesye m ansent. E kòman w fè konnen e pou li oubyen li ka bouke pou Reji? E ma ou? Non, e pa pou Reji, e pou li li ye, paske m te kontwole bagay yo. Epi m di l sa. M gen 4 mwa. Epi mwen di l konsa ke m ansent, epi l ap di m konsa genlè pou Reji, pou mari w. Ya, e sa l ap toujou di. E sa l ap toujou di. E pa pou Reji, e pou li. Oh, pitit. Si m pa tonbe atè e Bondye k kenbe m. Lè mesye a di m konsa se pa pou li pitit la e m konnen e pou li. Bon m pa konn sa pou m fè. Chérie. Yes bebe, ou fini chéri? Wi chérie. Sa k gen la? Men Sa w gen la ou rekonèt li e mari m nan m t ap pale w la wi. Kisa? Wi. Ou menm ankò? Mezanmi. Sa k pase nou rekonèt? Gade, gade tete. Kòman pou li w ansent lan? E mari m wi. Jounen m pa bon menm, tout kote m pase m pa bon jodi a. M pa ka. Cheri e tout bon sa l di a? Pa okipe, pa okipe, pa okipe madam nan. Oh, ou gen kè Alain? Talè. Machè, soti. Kòman w fè vin lakay mwen kon, soti, soti, m poko soti zanmi m. Soti, m poko soti, w ap vin di m e pou mari m ou bon. W ap peye l, w ap peye sa, w ap peye l. Sa k pase? Fi a gen mari, manti fi a fè sou mwen. Fi a. Apa manzè di m e pou ou l gwòs? Mesye o cheri, pa vre? Mesye o? Manti, manti, manti madam nan ap fè wi cheri. Enben oke. E mari m ou ye, m kwè w. Konsa w wè a la e konsa yo ye, l gen mari l, li ka bouke e paske m konn ap pale l kijan m ye ansanm avè l ki fè l ap vin di mari m e vagabon. Pou ki fè sa tande cheri, ann ale, ann al mete nan kò nou. Vye jèn fanm sa yo e fwaye moun y ap mache kraze. Ann ale chouchou. Wi, ann ale cheri. Mari m nan wè zanmi an, l prezante m zanmi an. Ou konnen mwen menm, m te tou sou sa. M p ap ba w manti. L ap pale avèk mesye a, mwen m gentan fè foto, m gentan gade, bay ti je, epi mesye menm menm genlè te pi mal pase m. Nimewo telefòn tonbe, oh oh, depi lè a pitit m jwenn nèg sa. Ou wè si m te mouri m pa t kontre a misye, m pa t ap konn gou plumen. Ah, pa tiye m madanm.